bonswa. Nenpòt kote ou pral gade videyo sa, nou deja di w mèsi. E nou deja di w mèsi paske nou konnen ou pral pataje l pou nou. Mwen vle fè ti bout videyo sa, se paske gen anpil akizasyon k ap fèt sou do m. E sa ki pi tris, se paske anpil moun kòmanse kwè l. Mwen se Mackenson Saint Lô, jan nou konnen an, yon bon samariten ki t ap viv Ozetazini, aprè plizyè revelasyon Bondye ban mwen, mwen antre ann Ayiti. 6 desanm k ap vin la ban m 12 an. Ap ban mwen 12 an depi m ap travay atravè sipò dyaspora pou kapab ede sa ki pi fèb yo ann Ayiti. Nou bati plizyè kay, nou voye timoun lekòl, nou ede moun fè operasyon, n al nan prizon, nou bay komès, nou anfème kay, eksetera. Nou fè anpil, anpil, anpil. Gen yon pakèt moun k ap vòlè sou do m. E bagay la kòmanse rive twò lwen. M mande nou menm ki ap gade ti bout videyo sa. Mèsi paske nou pral pataje l. Tanpri, fè moun konnen mwen pa konn rele moun pou m ofri moun machandiz. M resevwa anpil moun ki voye vye mesaj ban mwen, ki fè m konprann ke se mwen k ap vòlè, e mwen inosan m pa konnen de bagay sa. Mwen mande w tanpri pataje mesaj sa. Sa pa bezwen rive pi lwen, se pa lè yon atak fèt sou mwen lè sa pou nou pral bezwen pataje l. E te gon jèn gason ki te vin kote m dènye fwa la, li menm fè m konnen ke li te ka vin avèk 5 moun pou l vin atake m. Paske li di m pran kòb li, m te di m ap voye machandiz, se pa mwen menm. Gon lòt fanmi ankò Sendomeng ki rele m pandan m live ki denigre m, kote m te friz m pa t menm ka di anyen. Yo di konsa ke mwen vòlè 800 pèso pou yo. Se pa mwen menm. Mwen mande nou tanpri, silvouplè fè mesaj sa pase. Di tout moun ke s on sèl nimewo telefòn mwen genyen ki se 33 87 06 76. Gon teknoloji moun yo ap itilize, lè ou rele, moun nan rele w sou videyo, ou wè se mwen menm k ap pale. Mwen inosan, mwen pa konn anyen de sa. Mwen pa konn anyen de sa. Tout sa yo se taktik, se dekourajman pou m kapab bay travay la vag. M gen 12 an depi m ap sèvi kominote a. Petèt si se yon mal mwen t ap fè pandan 12 an sa, tout moun t ap konnen m nèt. Men dèske se yon byen, malgre gen moun ki wè yo fè tankou yo pa wè. Mwen mande chak grenn moun ki la, tanpri, fè mesaj sa pase, pataje l silvouplè. Di moun Mackenson pa konn ekri moun pou l mande moun kòb. M pa gen pyès biznis. Gen yon jèn gason ki te vin kote m la, yo pran 5000 dola pou li. Pa moncash li voye l. Li gentan, anvan l te vin parèt nan live mwen an, li gentan ale plizyè kote li di m se vòlè. Se plizyè moun k ap di non Mackenson pa vòlè. E l te fè plan pou l te vin atake m avèk 5 moun. Gen yon lòt fanmi ankò, Sendomeng la, se pa de, yo, m te rele yo sou live la, e pa denigre yo denigre m. M mande nou chak ki la pou n fè mesaj la pase tanpri. Mackenson pa konn pran kòb moun. M pa gen komès pèpè. M pa gen komès rad. M pa pral di w voye moncash pou mwen. M pa pral di w voye minit pou mwen. Se pa mwen menm. Se yon fason mechan fè pou l kapab kraze, pou l kapab denigre figi m, karaktè m. M pa yon moun konsa. M mande nou menm ki la, tanpri, fè mesaj la pase. Tanpri, pataje l. Ou menm k ap gade, ki pral gade, tanpri pataje l. Fè konnen ke se moun k ap vòlè sou non m, silvouplè. Ou pa bezwen tann se yon lòt bagay rive pi mal lè sa a pou al pataje tout kote, tanpri. Menm si w ta wè yon moun rele w sou videyo, ou wè moun nan, li fè tankou se mwen k ap pale, se pa mwen menm, m pa konn anyen. Silvouplè. Tout moun ki pral gade videyo sa, lè moun ekri w, y ap fè w pwomès, se pa mwen menm. Paske lè moun nan di w pou voye 800 pèso oubyen 600 goud, l ap voye yon komès ba w 4, 500 dola ameriken, se yon fason moun nan ka pran kòb ou. Se pa mwen menm. Mèsi pou konpreyansyon nou. Mèsi.